Dousman, dousman. Gade, Pozo, e ou menm li ye la aswè a. Depi se ou k di l, m dakò. Paske aswè a la, kout gita yo, yo pa menm jan a lòt kout gita ke ou te konn bay yo, non. Ou t ap swiv, wi. Bon, de tout fason, Pozo, avanse isi, avanse isi non, paske limyè ap ba nou pwoblèm. E ki enpresyon w de sware sa w sot fè la? Paske se yon viktwa pou gwoup Klass ki debake avèk tout fan li depi Ozetazini. E anpil moun sòti Kanada e Ozanti. E moun Lafrans yo, yo reponn prezan isi a la. Ki enpresyon w de fanatik Klass yo, de fanmi Klass? Mwen konsa m wè l. M pap ba w manti man. M tèlman kontan, tankou jan moun yo ta di, ou wè glwa la se pou Bondye li avèk fanatik yo. M ap menm di Klass. Glwa la se pou Bondye avèk fanatik yo. Se premyè fwa m wè sa nan tout karyè m nan mizik ayisyèn nan pou m wè otan de fanatik fon long distans konsa avèk yon dyaz pou vin ba l sipò. Men n ap wè Richie fè yon travay ekstraòdinè, li fè, li raple moman ke l te nan Zenglen e ou menm tou w te nan Zenglen avèk li. E kisa w konprann de jan Richie fè show a aswè a? Pratikman se yon bagay, se yon bagay ineksplikab. Ok, byen ke m konnen sa l te ye paske nou prepare l, nou prepare l ansanm e nou vin delivre l ansanm. Ou konprann, men lè w ap di, lè w ap pale de maestro. Richie pa gen nan tèt non, daprè sa m konprann. M pa vle di pi bon an, m ap di youn. Youn nan gran maestro yo. Youn nan pi bon yo. Ok. Youn nan gran maestro yo. Paske nou gen anpil bon maestro nan peyi a. Ok, nou gen anpil bon maestro nan peyi a. Men youn nan pi bon yo. E ki pwochen Klass la, ki kote l ap ye? An, ou vle pale de next prestasyon? Exactly. L ap Miami. Ok. E m panse moun Miami yo pare kò nou. Sa m sot wè la an Frans, a Paris, Adidas Arena, premye gwoup, menm jan Tabou Combo te fè l Zénith an 1980, Klass fè l an 2025. Sa w wè? Bon, se sa l ye. Nou se elèv Tabou Combo, nou se pitit Tabou Combo. So nou swiv papa nou. Epi nou di konpa dirèk devan. That's it. That's it. Epi ban m fè yon ti presizyon pou moun yo, kòm maestro a m kwè l te anonse m w ap fè pati. Kòm ou sot pale m de, ou sot pale m de next prestasyon, so m panse next prestasyon se nan Empire. Wi, Empire, e se Klass ap jwe. Men si nou ta vle di, si nou ta vle pale de next prestasyon aprè Paris, se Miami l ap ye. Egzakteman, men n ap nan Empire an kanmenm aswè a. Wi, pratikman. Klass ap jwe kanmenm. Wi, se sa l ye. Eksklizivite. Eksklizivite. Mèsi frè m. That's it. Konpanovitch.